Coucou, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout trè byen. Pa bò kote pa m osi, mwen trè byen avèk favè Jezi. Jodi an, Farly pote pou nou tretman natirèl pou cheve. Mwen bezwen yon bon cheve, yon cheve ki long, wè bab yo. Yon cheve ki nòmal, cheve ki founi, yon cheve ki bèl, yon cheve ki an sante. Farly pote tretman pou ou pou kapab genyen l. Cheve kout lan bèl tou, gen moun ki renmen cheve kout, men mwen mwen renmen cheve long. Donk yon cheve nòmal, ou fè chou, fè sa ou vle avè l. Lè ke ou wè ou gen yon bon cheve nan tèt ou, ou fin met pèmanant, menm fin met pèmanant, epi ou blo cheve sa, hein. Lè ou rive nan kay la monchè, mari a gade w avèk yon souri. Di m manti medam mwen yo. Ebyen chouchou m yo, ou menm ki bezwen mari w gade w avèk yon souri, toujou kontan wè w pou moman sa avèk cheve avèk bèl bote a. Ebyen kontinye gade videyo sa jiska lafen pou kapab konnen kòman pou w fè kè mari w kontan avèk bote w, avèk tèt ou. Avan ke nou ale pi lwen, n ap ankouraje ou menm ki se nouvo sou chanèl mwen an, pa bliye, pa janm bliye sa, abòne avèk chanèl Farly an silvouplè. Pataje videyo, pa kenbe yo pou kò w paske se pa sèl ou menm ki bezwen. Ou wè si tankou m te menm jan avèk nou, m ta kenbe afè m pou kò m, ou wè m pataje l, sa vle di ke menm mwen m pa kenbe l pataje l. Mwen m pataje l avèk nou, pataje l avèk lòt moun tou. Ou konprann nan? Mwen m nòmal, m bezwen tout medam mwen nòmal. Pou mesye ayisyen kapab toujou fyè de madanm yo, de mennaj yo. Ok! Ebyen chouchou m yo, pa janm bliye lèse kòmantè. Si tankou ta gen yon dout, ou bezwen plis enfòmasyon, ou bezwen yon videyo pou yon lòt bagay, pa pè, pa krent, ekri Farly anba videyo sèlman sa. Pa ekri bagay ki lèd oubyen tout bagay vye pawòl anba videyo m yo silvouplè. Ebyen chouchou m yo, rete, rete branche. N ap. Pa vanse cheri m yo. Nou konn sa deja, Farly li menm lap fè tretman li, li pa voye okenn moun al goumen al kraze kòl. E pa bagay sa vle di ke ou pral nan difisil pou jwenn, ou pral nan entènèt, humm. Sa vle di se bagay nap toujou jwenn sou je nan nan makèt la nou jis pran sa. Oh Farly te di sa te tèl bon, sa te bon pou tèl bagay. Farly te di sa te bon pou tèl bagay. Farly te, ou jis pran li pa di pral nan goumen chèche entèl, ou pa konn tèl bagay nan. Sa vle di se bagay ki koni nou ba ou de bon bagay. Kapab ede ou avèk tretman sa yo. Enben cheri m yo, n ap bezwen lwil koko. Ok. Nou wè li, men pa m nan prèske fini. Kòm mwen pa bezwen anpil, se yon kiyè m ap bezwen ki fè ke mwen prezante sa. N ap bezwen lwil de koko, tretman sa. N ap bezwen yon, n ap bezwen bannann. N ap bezwen bannann pou tretman sa. Tank li pi mi, li pi bon. Tank li pi mi, li pi bon. N ap bezwen vinèg de pòm. Nou wè li? Prèske nou tout nèt kòm vinèg sa. Sa vle di konsa ke pa bagay ki difisil. Nou pa pral nan goumen. N ap sèlman rive nan makèt la, nou rive nou pran nou mete la, nou fè sa. N ap sèlman rive nan makèt la, nou pran n ale, n al fè tretman, n al bèl timoun sou mari nou. Pou mari nou ka kontan. Epi n ap bezwen sa ki se lwil doliv. Ok, lwil oliv. Anpil nan nou konnen l. Enben cheri m yo, nou pral pase an aksyon. Mwen pral esplike ou, mwen pral montre ou kòman ou kapab fè tretman sa a ki se pou cheve nou. N ap blende fig lan, mwen di blende. Pou fè remèd sa w ap bezwen, lè w fin blende fig lan, w ap bezwen yon kiyè lwil de koko, w ap bezwen yon kiyè lwil doliv, w ap bezwen yon kiyè vinèg de pòm. Epi apre sa, ou pase nan aksyon, ou pase nan tèt. Lè w fin byen, lè w fin blende, fin byen bat yo, melanje yo, ou pase nan cheve a. Ou pase nan cheve a. lave cheve w. Ebyen cheri mwen yo, mèsi, se tout sa ke m te pote pou nou. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Mèsi, Bondye beni w. À la prochaine. Bye.